Sa n ap fè baz, n ap tou lage nou kòm depi talè nou kanpe la, lòt patnè a te vini men misye di li kisa n ap fè? Monchè, ou deja konnen kijan bagay yo ye deja, bagay pwoblèm kowona sa, depi wè fon lè fò tout moun anndan kay. Mwen m pa menm gen mask ale. Sa w di a se vre papa. Anben sa n ap fè, n ap tou lage nou kòm nou prèske rive kote pou nou separe, depi talè n ap fè ti mache menm. Anben pa gen pwoblèm, paske depi maten vre n ansanm wi menn. E lòt patnè a menm mesye? Mwen m pa gen kontwòl misye, m ap rele misye nan telefòn. E ti dam ou an, ban m nouvèl li menm. Chè, ti dam nan la, m pa ba w manti mwen, m ap byen pase jiskisi. Ok, nou lage nou, nou lage nou. Cheri, se sa ou mwen mwen pale ansanm avè w. My love, se vre, m konnen ou rive nan yon laj fòk ou renmen, m pa ka rete w renmen. Men si w gon moun k ap pale avè w, prezante m li. M pa vle w al kanpe nan lari pale a jèn gason. Lè w al kanpe nan lari pale a jèn gason, jèn gason p ap ba w respè. L ap konnen se moun lari w ye. Kèlkeswa moun ou ka gen k ap pale ansanm avè w, di w gen paran, prezante m li. M asepte avè w. Menm si m ap peye lekòl pou ou. Wi manman, yon bagay m ap di w tou. Tankou la, si m jwenn yon ti gason k ap koze ansanm avè m, èske m pa ka mennen l? M pa gen pwoblèm cheri, ou ka mennen l devan manman w. Ou ka mennen l devan manman w, se mwen pou w mennen l ba l, ou pa ka mennen l bay lòt moun. Se mwen pou prezante l li. Ou pa pral kay zanmi. Men manmi, èske si m prezante li w ap fache pou sa? Cheri, se manman w mwen ye, fòk ou renmen, m pa vle pou w renmen nan lari cheri, m pa vle pou ay pale a zanmi, ay kay zanmi, ay pale, m pa vle sa cheri, ou gen kay w ap prezante kay paran w, w ap prezante kay paran w, ou gen paran, mwen menm ki pral konnen, m pral gade sou tanperaman moun nan, pou jan l ap konpòte l, si m ap resevwa l, m ap resevwa l, si m p ap resevwa l, apre l fin ale, m ka mete w chita m pale ansanm avè w. Wi manman, tout sa w di m m asèpte. Men, pa bliye lekòl la my love, m vle w kontinye lekòl ou pou w fini. Wi manman, menm si m kontinye lekòl pou m fini, men si m jwenn yon ti mennaj tou m ka prezante. Cheri ou ka renmen w toujou lekòl, ou pwoteje tèt ou. Ou pa al nan fè timoun, mwen vle w fini lekòl, pou al nan inivèsite, pou gon bagay nan tèt ou. Si m mouri pou m kite yon metye nan men w cheri, pou w ka ede tèt ou. Demen si Dye ve, si w vin gon timoun, pou konn kòman w ap jere l cheri. Se pou sa, se pa rayi m rayi w, manman w mwen ye. M renmen w, se mwen k manman w, mwen menm ki papa w. Èske m ta renmen mal pou ou? Non manman, men m tèlman renmen sa w di a, m tèlman renmen pawòl w ap pale m nan. Jiske m plen ti zanmi m nan lari a k ap ban m konsèy pou m renmen nan lari, m di non, se devan granmoun mwen pou m. Bagay yo ki la nèt. Mwen pa konprann tifi sa menm. Lè m kite l la, li pa fè travay paske se mache. Mache sèlman ki enterese. Gade tifi mesye. Menm yon veso pwòp m pa jwenn la menm pou m ta fè yon bagay pou m manje. E m te kite l lakay la. Li pa fè travay paske l ap mache. Mwen m sezi pou tifi sa papa. Gade yon pwoblèm pou mwen. Bay yon ti ze la. L ap mache, l pa nan manje. Menm yon veso pwòp m pa jwenn la. My love! M pa jwenn yon veso pwòp la. Ou pa t lave veso maten an? M te lave yo wi man. Rete, gad yon pwoblèm pou mwen. M bezwen fè yon ze la m pa ka jwenn yon veso. M kite fi a lakay la, li pa lave veso, li pa fè anyen. Kiyès k ap rele m la bon? Ma chérie doudou, kòman w ye? An ou deyò a chérie? Oh men ok bebe, m ap vin jwenn ou. Dakò. Ok chérie. Manman m kite telefòn nan pou m gade m wè si mennaj mwen an rele m papa. Monchè, ban m fè yon ti chita la. Ay, bagay yo sitèlman di nan moman sa la, men gade mizè m lakay la la, m pa ka jwenn yon moun ki pou akonpanye m. Shit, bagay la di, zanmi m nan te di m li t ap vin la talè a, m pa konnen si misye ap vini vre. Jan bagay yo di nan moman sa la. Se bagay ki plis ban m panse, mesye. M ap gade zanmi m k ap depase avè mennaj yo, m rele, m chita ni li pa ka vann, sa di m dezole, m pa ka gen moun pou akonpanye m. Bagay yo di anpil. Rele misye la, ban m pran telefòn nan pou m rele misye. Men ni m pa gen minit. M pa gen minit, fò m ta fè de mwayen pou m wè ki kote misye ta ye. Ban m fè yon ti chita m wè si misye ap rele paske m konn li m poko gen minit la. E m poko ap soti deyò a la paske jan m santi m la m pa santi m alèz. Depi maten an nou di m poko manje. An mete m la, kite pou m ti priye. Ay, Bondye, Bondye ede m non. Yo, m pa janm gen kontwòl Nènès non menn, sa k ap fèt? Te mesye rele misye mwen la. Yo, Nènès, sa k ap fèt baz? Yo, m pa gen kontwòl ou menm non apa, depi lè m fin renmen ak ti dam nan menn, m wè w te gen renmen w menn, sa k ap fèt? Ah, lakay ou m ap tcheke w la menn, gon bagay enpòtan m bezwen pale avè w la baz. An w lakay ou a? Mben oke m ap tcheke w baz. Lakay la la mwen ye la wi baz, ou mèt vini lakay la mwen ye la baz. Anben m ap tann ou pa gen pwoblèm. Dakò baz. Yo, bòdè m, bòdè m, sa k ap fèt menn? Gade misye papa. Ye, ye, anpil respè papa. Sa k gen, sa k gen? Sa k ap fèt menm baz? Chita la non menn, chita la. Yo, m pa gen kontwòl ou menm papa. Monchè, ah, m chita anba pito menn. M gen pwoblèm menn, m gen pwoblèm. Sa k gen menm, sa k gen menm? Ah, jan mwen ap byen pase la mesye. E di nou, ban nou wè la mennaj ou a. Ah men, mennaj sa menn depi lòt jou baz, m pa janm rele, e sa k fè m vin lakay ou la baz, m ka rele manmzèl la m pran ti plezi la menn, sa w panse? Oh, sa pa pwoblèm monchè, oh. Ebyen menn, genlè m ap rele manmzèl wi menn. Enben sa pou fè, just rele l menn. Yo, te mesye rele manmzèl, an papa. Rele l, mwen pa gen pwoblèm, m konnen ba yo. M pa janm wè misye menm menn. Ah monchè menn, m sitèlman ap mal pase menn. Ah monchè menn, fò w pa fè sa menn, te m rele manmzèl menn. Alo cheri, kòman w ye? Ah m pa anfòm cheri, depi lòt jou m pa wè w bebe, depi lè n fin renmen an m pa janm wè w, poukisa w fè m sa? Ah manman w ap ba w pwoblèm? Ah lakay yon zanmi m ye la, sa w panse si w te vin lakay zanmi m nan avè m so nou ta fè yon ti pale? L ap posib? Non lakay zanmi m nan pa gen moun non, mwen menm avèk misik la, depi w vini m panse l ap tou ban m kay la. E vre cheri? Men pa gen pwoblèm non baz. E m ap tann ou. Non, direksyon kay la li pa difisil non. E m ap kanpe deyò a. M ap voye yon moto chèche w. Oubyen tou ou mèt pran nenpòt moto, m ap kanpe deyò a nan ti kadewo nan lè w mèt antre. Di moun nan nan ti rantre a menm, nan ti rantre ki pou vin devan kay si dlo. Non, li fasil, li fasil. E m ap kanpe devan lari a, depi w ap parèt m apwoche. Kite moun nan byen, di moun nan pa pèdi men. Dakò bebe, m ap tann. Lè gen pa taksi moun li pran li di sa. Mwen wi sa rele m pa la kounya non m ap rive sou kounya la. Dakò? Depi lòt jou m pa wè w cheri, poukisa w fè m sa? Poukisa? Bon, ben m rele w m pa ka jwenn ou. Ah, ou konnen bagay yo, fò w fè dè sakrifis, nan lanmou mande sa cheri. Bon, ben m tèlman rele w jiske m rele w yon moun ki pran apèl mwen. M panse, m ap rantre, sa w panse? Nan rantre. Yo, m ap peye w menm. Konbyen kòb, konbyen kòb? Men pran sa, pran sa. Pa cho non. Se non. Cheri, ann depoze telefòn nan la menm. Kòman w ye menm cheri? Ah, depi lòt jou m pa wè w cheri. Baz mwen, genlè m ap kite w la. Wi, ok patnè m, pa gen pwoblèm non. Kòman ye la ti cheri, anfòm? Relax, men m ap vini baz. Yeah, ok, pa gen pwoblèm. Yeah, yeah, yeah. Cheri, depi lòt jou m pa wè w men m vrèman panike. E vre Wi. Cheri, afè bagay granmoun sa, fòk nou mete yon solisyon nan sa, sa w panse? Men cheri, m pap ba w manti, jiskè w ap rive devan granmoun mwen. Cheri, m pa wè l kounye a non, mwen bagay yo ti jan difisil. E vre wi. Cheri, an palan de sa, ann fè yon ti bo men, sa w panse? Bon, fè yon ti anbrase m ankò, cheri. Ou va renmen sa, ou tande? M renmen tou, cheri. Ou te vrèman manke m menm. E vre? Wi. Wè lè m bò kote w, m tèlman santi m alèz, m santi m nan paradi. E vre wi. M pa konn kisa m t ap fè, kisa m t ap ye si toutfwa m pa t gen yon moun tankou w nan vi m cheri. Mèsi anpil. M tèlman renmen ti bouch ou. E vre? Wi. Bondye fè l pou ou tou. Mèsi. M ta swete cheri pa twonpe m paske m vrèman jalou menn. Lè m ap gade w, ou tèlman bèl. Wouch, m p ap ba w manti cheri. M tèlman jalou. Menm manman m wè m jalou. Fè ti chita sou m cheri. Alèz kò cheri, alèz kò, alèz kò, lakay ou. On ti bo ankò cheri. Waw. Cheri, sa w panse? Èske manman w poko ap vini? Wi, manman m près pou vini la wi. N ap sòti, m pral kondwi, m pa konnen. Kilè w pral kondwi? Di m cheri, paske manman m prèske vini. M pa santi m te ka kite w ale menm. Men malerèzman cheri, ou lè w vini devan granmoun mwen jiske n ap nan kay. N ale jan nou vle. E kilè w panse, kilè w panse nou ka fè sa? Jiska cheri m p ap ba w manti ke m lekòl, ke m m ap fè reto, m ap bat m fin fè filo aprè sa m al nan inivèsite cheri lè sa m ap tounen ankò. Wi cheri, n ap sòti men fò w fè yon ti anbrase m anvan w ale wi paske m tèlman santi m alèz lè w bò kote m. M ale cheri, m ap pral kondwi. Tanm pran telefòn nan. M pran ti m pa wè w menm depi lè ti kòt te fin kontre ansanm avè w la m pa janm tande w. Mwen pa rekonèt ou non. Ou pa rekonèt mwen? Non. Nou pa chonje jou ti patnè te rankontre avè w kote nan ti baz kote nou toujou chita. Li te vin rankontre avè w kounye a li te kite m kanpe, li te jwenn li te pale ansanm avè w la. Ah ok, m rekonèt ou kounya. Men kounya kòman w ye? Mwen byen. E ti patnè a kòman ou pa janm wè misye menm? Non, nou pale nan telefòn. Bon, e anben, m konn kay misye wi, si m ka mennen w lakay li, sa pa pwoblèm. Ebyen, n al avè m mesye. Dakò. Bon, Dèv, sa k gen menm? Sa k gen menm, papa? Sa fè. Gade misye, mesye. Depi lòt jou m fin wè w la, menm pa janm wè w ankò. Se pa pandan m ap desann la menm, kounye a m jwenn ti dam nan, kounye a m t ap mande l pou ou, li di li pa janm wè w, kounye a m di m te ka jwenn ou nan wout la menm. Monchè, ou pa wè depi lòt jou, depi lè nou te ap pale anlè a devan, m bliye kòman yo rele zòn sa a menm, lè nou t ap pale, lè m t ap pale w de ti dam nan, depi jou sa m pa janm pale. Bon, se te pa ou ki vin avè l la, mwen m pa konn kote m t ap pase. Monchè, ou konnen se bòs nou ye monchè, pa gen pwoblèm. Anben, sa m ap fè, m ap tou kite nou. Anben, pa gen pwoblèm menn. Ou konnen telefòn mwen pèdi, fò w ta ban m nimewo w la menn. Anben, m ap rele w m ka pran l. Wi. M ap rele w sou telefòn nan a sè an nan. Dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Apre sa, di m sa w regle menm. Ah, mwen ap vin pi bèl. Non. Tèt chaje. Apre sa, di m, e tout fanmi yo kòman ye, sa w regle menm? Yo tout trè byen, gras a Dye. Ok. E apre sa, sa w fè menm? Anyen menm. Bon, konnen gon bagay ke m pa t janm di w. E lè m t ap koze avè w, m pa t janm di w sa. Se yon moun ke moun legliz m ye. E m pa konn kijan pou m ta di w sa. Men m ap oblije di w sa pase lè de moun renmen, fòk nou fè menm chemen. Pase m se moun legliz. E m t ap byen renmen pou w ta konvèti pou mwen menm avè w ka fè yon sèl. M pa konn sa w panse. M renmen sa tou wi. Ou renmen legliz? Wi. Ebyen, ou gon grenn bagay ke ou ka fè. Tankou ou konnen, lè w moun legliz ou ye, ou pa sipoze mete alonj epi zanno. Pantalon, ou pa sipoze met bagay sa yo. M pa dakò pou m mete yo non. E vre? Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Bagay yo di anpil. Men gade, men gade jan ti mesye m yo ap byen pase. Mwen menm menm, mwen la, mwen chita. Ni m pa gon moun menm m ka rele. On sèl fi m te kite Ayiti depi lontan. Bon, tann dat m isit. Ou kwè si m rele fi sa l ap resevwa pwoblèm. Paske m menm vin isit, bagay yo sitèlman di nan mwen, m pa wè sa m ta ka fè. Anben, ban m kontinye wout mwen. Konnen l ap fè yon ti jan ta pase, ou konnen, akòz de bagay maladi sa. Li pral fè yon lè pou n ale. Bon, m konnen jodi a fè bon dè tan depi n renmen jodi a fò m konn kay ou. N a prale? Wi, n a prale. Byen dakò. Se, pito, pito, pito m rele fi a, pa lè m rive la, pito m rele fi a, paske si m rele fi a, li ka pi bon pou mwen. Men telefòn ap sonnen menm, menm pran fi a pa pran. Konnen li ka pa vle pran, li lakòz m gen anpil tan m pa janm pale avè l la. Wi, alo? Kòman w ye menm? Ou anfòm? Ah, bagay Ayiti pa janm fin nòmal, ah. Oh! Kiyès k ap rele m la? Se pa son apèl entènasyonal. Wi, bonswa, se kiyès? M pa wè kiyès non, silvouplè. Oh! Ou chonje m toujou? Nelson! Dat ou pati kite m? Ou kite m Ayiti? Kounye a w chonje m? Oh, avè mari m ye la wi. Oh! Se Nelson, Nelson. Ah, mwen la, mwen poze senp, senp. Kòm bon se pou di mwen ou avè mari w lakay ou cheri, bon. Se pa fòt mwen non cheri, si w wè ke mwen pa rele w, se pa fòt mwen, se ke ou konnen m vin isit, m te vin pa t gen nimewo w, son ti zanmi w ki fè m jwenn nimewo a ki fè ou wè m ka rele w la. Oh, kòman? M pa se ke w t ap fè m yon bagay konsa, ou gen mari? M pa kwè sa, paske jan m konnen mwen renmen w cheri, m pa kwè w ap ban m manti sa menm, m pa eseye kwè sa. E di m non, kisa w regle menm? Ah, sa fè lontan nou pa pale. M pa, pale, ban m verite, ban m verite. Se ke ou gen mari vre, paske m pa ba w manti cheri. Kote m ye la nan Sendomeng, m ap pase move moman. Si m vrèman chonje w, se pa fòt mwen. Waw. Anben, cheri. Bon, ou mèt ban m verite a, m gen m voye chèche w nan jwe la, cheri. Ou mèt ban m verite a, di m kòman sa. Nou pa bezwen pè, paske m konsyan ke m antò. Sou nimewo telefòn mwen. Bon m di w m gen mari, ou di w ap vin chèche m, kisa w vle pou m fè pou ou ankò la? M pa ka fè anyen pou ou ankò. M pa ka fè anyen pou ou ankò la. Paske m di w m gen mari, paske mari m anndan kay ansanm avè m, m pa ka kite mari m. Dakò? Oh cheri, poukisa ou fè m sa? Bon, ou konnen ke m jan m renmen w, m pa t ap pa voye chache w, kounye a ou gen mari. Poukisa ou oblije fè m sa cheri? An, nou p ap ka kontinye pale avè m, ebyen m a rele w kinenpòt lè ankò, m a rele w nan semèn nan. Byen dakò, bye. Oh Bondye papa. Men gade vye malè sa n te gen Ayiti a, men yo pran. Kisa m pral fè?